Hey! Ti Babou sou bò bab se yon show Facebook ki pase sou pipe demen Walter la. Yeah, uh-huh. Nou gen YouTube tou wi. Yeah. Fleury Walter TV. Uh-huh. Nou toujou gen yon envite. Yeah. Pou nou ka fè yon ti bèt pou ou. Yeah. Ou abòne deja. Yeah. Ou pataje. Yeah. Ou kòmante. Yeah. Ou renmen. Oh yeah. Pou kontak, Bouk Fleury Walter e Omega Saül nan email nou, tibabou@gmail.com. Ay! Yes, bonswa, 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 bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Fleury Walter, kòm nou konnen l deja, e jodi a nou live nan Ti Bat Bouch sou Bonbad, avèk yon envite e ke nou konnen deja, ke moun ki te wè Flyers la yè swa, malgre Flyers la te sòti trè ta, men e nou live avèk mèt Merci Dieu Exeus, ki se youn nan responsab lekòl Marie Claire Heureuse, e nou konnen gon nan lekòl yo kounye a, gon kesyon de twazyèm sik, ke se sou li ke nou pral pale, e kòman sa te rive kreye, sitou nan pati pa l la, ke sa l ap, e se l ap dirije a. E avan nou kòmanse avè l, li deja sou liy nan, men avan nou kòmanse avè l, n ap salye e tout moun ki toujou la avèk nou. Yes, tout moun ki toujou la avèk nou pou sipòte, e swa nan pataj oubyen e toujou la nan live yo prezan, oubyen tout moun ki toujou e ap pataje e Ti Bat Bouch sou Bonbad la nan tout gwoup, toupatou kote yo ye, e fidèl yo ki toujou la. Jeff Lendax Fleurimé, Queen Fanm Omòl, bonswa, kòman w ye, anfòm? Ou mawon wi la. E n ap salye e Augustin Devenel, Tisé Innocent, e Inestar, Inestar, e Jeff Lendax Fleurimé, e Diana Stenfield, e tout moun ki toujou la avèk nou chak samdi oubyen chak fwa ke nou gen chans live e nan emisyon sa. Patrick Moïse, bon bagay, mèsi brother. N ap avanse, n ap eseye fè efò, konprann, e n ap eseye fè efò, se pou sa ke nou te kanpe, pou nou te ka fè kèk amenajman, pou nou te eseye ranje kèk bagay yon fason ke pou nou te ka pi clean, pi bèl, pi bon. Jan m sot di nou an, envite a li menm li deja e sou liy nan avèk nou, e deja li fè 1h20, men ou konnen, sitou te gen antèman e jodi a Bonbad, envite a se moun Bonbad, e moun ki te mouri an, e se te se Daniel Numa, nou konnen kisa mesye sa reprezante nan kominote a, e mèt Merci Dieu tou, se youn nan moun ki peze lou tou nan kominote a. Gen de seri de ka, sitou nan vil pwovens yo, lè yo repete, nou tout oblije pote solidarite, kèlkeswa e fason ke nou kapab la. E n ap di, n ap pataje e senpati nou avèk fanmi an, epi e n ap di ke Mesye Daniel repoze an pè. Yes, se sa, n ap mande w, silvouplè, pataje live la tout kote, nan tout gwoup, toupatou. Se sa ki vrèman yon sipò pou nou. E se sa ki fè e nou plezi. E se sa k ap rann ke plizyè moun wè live la oubyen e patisipe avèk nou nan live la. E pa bliye sijè e ke n ap pral pale sou li jodi a, se nesesite pou ankadre twazyèm sik la nan lekòl nasyonal Marie Claire Heureuse nan bouk Bonbad. Moun ki se moun nan bouk Bonbad deja konn ki lekòl ki Marie Claire Heureuse, epi e lòt moun ki pa moun Bonbad tou, nou pral aprann e konnen. Non, li, m kwè l se tonton misye, li se tonton li, yon bagay konsa, oubyen yo fanmi. Wè, e ok. Envite a deja sou liy nan avè nou deja byen lontan. Ou konnen, e setup la se konsa l fèt, n ap eseye kanmenm fè l konsa. Ok. Mèt Mèsidye, kòman w ye? Anfòm? M Nou la, mesye Fleurimé, kòman nou ye, kòman n ap bouje? N ap bouje trè byen. E moun ki nan live la, silvouplè, fè m yon check. Èske nou byen resevwa envite a? E m gen pou m pase inèdtan konsa. Ok. Wi, nou trè byen, n ap kenbe. E pou ou menm, kòman sa ye? Bon, a Bombardopolis, nou trè byen. E n ap fè efò paske nou te gen anpil solèy, bèt yo te kòmanse ap mouri, men koulye a, gras a Dye, lapli tonbe, nou gen yon bon ti frechè nan komin Bombardopolis. Ah, m byen kontan sa. Dènyèman, m te pase nan komin nan, e se te tèt chaje. Tout pyebwa yo te kòmanse la, e pousyè k ap kaye blan la sou yo, men kounye a la, se tout bagay nòmal, se trè byen. Ok. Wè. Ou se youn nan moun ki responsab, e, bon, avan tou, avan ke n antre nan kesyon an, e pou moun ki pa konnen w, se kiyès ki Mèt Merci Dieu? Bon, e mèsi, mesye Fleurimé, pou entèvansyon ou. Mèt Merci Dieu Exeus, se pitit Bombardopolis. E mwen fèt nan komin nan. E mwen se lafanmi Exeus, papa m se te Lamérique Exeus. Donk, se yon nèg ki te travay trè di pou ke l ta kapab fè m sa m ye jodi a, menm jan avèk ou menm k ap pale ansanm avèk mwen. Mwen menm se yon kad ki fè tout E aprè sètèn ane, mwen ale, mwen fè etid inivèsitè mwen, mwen fin fè etid segondè mwen, mwen antre nan inivèsite. Mwen pran yon branch nan edikasyon ki se syans pedagojik. Epi mwen te pase yon sèten tan nan lekòl nòmal. Donk mwen fè tout vi m se edikasyon ke m fè. Donk nou se de moun ki rete nan kominote a k ap bay sèvis. Nou, etanke Ayisyen, nou vle fè yon bagay pou ke lòske nou mouri, pou yo kapab di men sa nou te fè ki pozitif. Donk mwen menm, mwen travay nan lekòl nasyonal Marie Claire Heureuse e depi 16 an, e depi ke m nome kòm pwofesè lekòl nasyonal Marie Claire Heureuse. Donk, koulye a, mwen ap bay sèvis nan kominote a, menm jan nou menm ki se pitit Bonbad, anpil lòt k ap fè yon bon travay konsa. E kounye a, mwen ka jwenn posibilite pa rapò a sa nou te aprann, ki pèmèt mwen menm m ap benefisye kominikasyon sa a jodi a. E mwen santi m fyè koulye a pou se pitit Bonbad k ap pale ansanm avèk mwen e le peyi ap tande. Yes, mèsi e pou brèf rale sa, e moun ki pa t konnen ap petèt gen yon ide de Mèt Merci Dieu Exeus, ki se youn nan responsab lekòl Marie Claire Heureuse nan bouk Bombardopolis sitou. E bon, avan ke nou kontinye toujou, twazyèm sik la, se kisa ki twazyèm sik nan Ok. E, alò, twazyèm sik, e, sètadi se dènyè, an nou di twazyèm sik la, se yon konpleman, e, apati de premye, dezyèm sik la, sètadi ki soti de senkyèm, uityèm, epi ki rive nan nevyèm ane. Donk, aprè l, ou pral rantre nan kesyon segondè. Nou genyen twazyèm sik lekòl nasyonal Marie Claire Heureuse, se yon twazyèm sik vrèman nou te nan nesesite kote ke lekòl yo te kòmanse ap depleple. E lè nou gade lekòl nasyonal la Mèt Claire Heureuse ki sou menm lakou epi ou pa kapab reyini 100 elèv. Ebyen nou te vin mete tèt nou ansanm, nou te fè ekip ekòl, nou te wè li te enpòtan pou ke nou te kapab fè demann e bò kote ministè la e pou nou te kapab kreye yon twazyèm sik lòske elèv yo fin pran sètifika, ebyen yo p ap kite espas la pou yo ale lòt kote. Ebyen se nan kontèks sa a e twazyèm sik la te pran nesans. Donk sa fè ke nou vin santi genyen yon pwogrè de fason pwogresiv k ap fèt o nivo edikasyon nan premyè seksyon sitou, paske apati de kreyasyon twazyèm sik sa, novanm 2020, jiska dat, nou remake ke efektif yo, yo ogmante e nou santi tout. pou yo voye timoun yo lekòl, yo jwenn sèvis, e ke nou santi nou kontan paske lekòl nasyonal nan bouk la pa kapab kraze ankò e efektif yo pa kapab diminye paske twazyèm sik la vin pèmèt paran yo gen plis konfyans pou ke yo voye timoun nan lekòl sa yo. Ok, jodi a, se twazyèm sik la, se yon kontinite de mwayen 2, sa nou te rele mwayen 2 pou moun ki pi ansyen yo. E mwayen 2, epi li ale de, kòman, sizyèm, senkyèm, katriyèm. Wi, nan tradisyonèl lontan. Ok. Yes. Ok. Sa vle di, sizyèm, lekòl la te rive sèlman nan sètifika. Nan sètifika, trè byen. Yeah, sizyèm ane. Men kòm kounye a pa gen sètifika ankò, èske kounye a la, lè timoun nan soti nan nevyèm, li gen yon egzamen deta li sibi, pa sa? Wi, apre nevyèm ane a, se dènyè klas fondamantal li. Donk, se egzamen leta, epi apre sa, pou li al pral antre nan segondè 1, e koulye a, pa rapò a jan bagay yo vin ye. Ok. Men kounye a la, kòm mwen menm avè w nou toujou pale, but gen yon pakèt pwoblèm k ap konfwonte sitou nan nivo sa a. Ann di ke twazyèm sik la nou vin entegre kòm lekòl Marie Claire Heureuse, se yon lekòl leta, èske leta pote asistans li avèk nou? Mèsi, mèsi mesye Fleurimé pou sèt bèl kesyon. Donk, depi novanm 2020, twazyèm sik sa a pran nesans e nou te kòmanse la 60, li te ouvri avèk 70 elèv e nan premye tan, paske moun yo te trè enterese e jiska mentnan yo enterese. Ebyen, e jiska mentnan, nou poko resevwa menm yon kreyon, pa jije menm yon plim pou n ta resevwa depi ke twazyèm sik sa a l ap fonksyone. Donk sa fè ke Leta, nou pa t fè l tankou moun te bezwen pou l ka fè jwenn djòb pou l fè afè pa l. Nou te ekri direksyon depatemantal ki se mesye Salomon ki responsab afè BIDEX e li te fè nou repons, li te di n pou ke twazyèm sik la pran nesans, fòk li genyen 2 pwofesè kòm echantiyon ki nome deja nan Leta e pou pèmèt li gen yon konfyans nan twazyèm sik sa a. Ebyen, e rapidman nou te gen enspektè Jean René e avèk akonpanye lòt enspektè, avèk enspektè premye, dezyèm sik, yo te vini nan komin nan epi yo te rele direktè lise a ki se mesye. Ebyen, anfen, yo te vin rive, nou chita ansanm, ebyen, twazyèm sik la te pran nesans. Yo te voye mèt Estaniel Joseph kòm pwofesè nome de Leta. Yo te voye mèt Dervil kòm pwofesè anglè. Ebyen, jiska mentnan, nou genyen 2 pwofesè sa yo ki soti nan lise Ménélas Bot k ap kontinye travay pa rapò a nonb dè ke yo te genyen nan lise a ki te manke. Ebyen, se yo nou genyen kòm echantiyon. Nou poko janm genyen yon grenn nan lòt pwofesè ki nome nan twazyèm sik la, sètadi n ap sibi de movè moman, bagay yo pa bon, e mwen menm mwen genyen, m pral genyen 17 an depi ke m nome nan premye, dezyèm sik, kòm moun ki responsab, men mwen poko genyen ni lèt pou twazyèm sik, ni m poko gen chèk, ni lòt pwofesè yo tou k ap travay, ebyen yo se dè inivèsitè. Yo se dè inivèsitè, de moun de kad ki reponn avèk kritè ke Leta mande a. Men jiska mentenan, nou fè tout sa ki depann de nou. Nou voye lis fòmasyon de klas, nou voye lis desizyon fen dane, e aktyèlman yo voye lis enskripsyon pou elèv nevyèm ane, nou deja resevwa yo. E tout sa yo mande nou, nou fè yo. E koulye a, nou rete ap tann. Paske nou genyen nesesite 3 sal de klas pou twazyèm sik la, paske nou oblije joje klas yo, e ou konprann, yon pwofesè kapab genyen elèv Klèerez ladan l, epi elèv Hamilton Kilik alafwa ladan l. Donk sa fè ke nou bezwen, nou nan nesesite 3 sal de klas, yon sal de direksyon, epi avèk nominasyon pwofesè yo, e konsa lekòl la kapab pran. Paske aktyèlman, pandan m ap pale avè w la, nou pa gen kote pou nou mete elèv. Ok. Men 3 sal de klas sa yo. Mwen pa kapab menm repete efektif ki nan klas la paske se yon klas, m kapab di yon si-efektif. Donk sa fè ke nou gen anpil pwoblèm, nou poko janm gen pèsonn, menm yon jou, ki voye menm yon kaye pou nou. Ok. Men 3 sal de klas sa yo nou bezwen anplis la, èske espas yo disponib, se materyèl nou bezwen pou yo, oubyen ke se konstriksyon nou bezwen fè? Alò, e Lekòl Nasyonal Marie Claire Heureuse, lè m ap. nasyonal sa yo. Ebyen, yo te kòmanse konstwi lekòl sa a. Lè w ap gade lekòl nasyonal Hamilton Killick, w ap wè konstriksyon pa l la, li te fini. Epi w ap wè lekòl nasyonal Marie Claire Heureuse, li genyen 6 sal, men sal yo yon ti jan pi piti pa rapò avèk Hamilton Killick. Epi genyen 4 sal ki rete an atant, w ap wè kote yo trase l, menm mi yo te gentan trase, sòl te gentan leve, ki rete la an atant. Ebyen, pa janm genyen kontinite de konstriksyon ki fèt. Ebyen, sa fè genyen ase despas, gen ase despas. Genyen kote yo te kòmanse la deja ki rete la, epi se yon gran espas li ye, nenpòt konstriksyon ke nou ta kapab jwenn pou espas sa a, li kapab paske teren an reponn. Ok, ann pale de kominote a, ann di, pa egzanp, otorite lokal yo, se ki, èske nou pa janm fè yon entèvansyon devan yo sou kesyon sa yo? Wi, nou chita avèk otorite lokal yo, men kòm ou konnen sitiyasyon politik peyi sa a, prèske ou pa ta kapab di kiyès ki vrèman otorite vre, paske ou pa gen yon majistra eli vrèman e ki kapab jwenn posibilite menm lè pou l fè demann pou l mande okenn kote. Ou gen lè kazèk, lè zazèk, lè delege de vil, donk yo la de non, paske ou konnen si peyi a t ap regle bagay serye, yo menm avèk konsyans pa yo, yo pa t ap menm gen lapawòl pou yo di anyen, paske yo tèlman wè yo pa regle anyen pou kominote a, yo anvi regle kichòy, men yo pa kapab, yo pa menm gen kontak pou yo rele vre, pou yo di, ebyen men tèl sitiyasyon ki prezante. Men tout otorite yo konnen ke twazyèm sik sa a, li egziste e l ap bay bon travay, e m panse trè byento nou pral degaje nou pou nou mete tèt nou ansanm e pou nou bay yon premye rezilta, e nou pral gen yon pwomosyon sòtant nevyèm ki la a depi o novanm 2020, ebyen ane sa a ki prale konpoze nan egzamen leta. Donk se li menm ki pral premyè prèv ke nou t ap fè de travay ki vrèman satisfezan. Donk sa fè ke popilasyon an, nou pa genyen pèsonn vrèman nou ka al pote plent, pou nou ka al fè yon demann pou di anyen. Se sèlman nou ka pwofite okazyon sa a pou nou kapab lanse, ebyen, alam sa a pou di ke nou nan nesesite nominasyon pou pwofesè yo, nou nan nesesite konstriksyon sal de klas, nou nan nesesite lòt ankadreman pou pèmèt nou kapab avanse, paske la kesyon d'éducation se l'affaire de l'État. Donk, kèlkeswa moun k ap bay yon kout pous nan edikasyon, se ede ke l ap ede Leta. E lè n ap gade tou, nou wè lekòl prive yo, y ap avanse, yo gen efektif, epi lekòl ki lekòl Leta yo menm, yo aladeriv, yo aladeriv, e timoun pa ka jwenn kote pou yo chita, pa gen sal de klas ki konstwi, epi koulye a la a w ap gade se kòmsi se lekòl prive yo k ap ede Leta nan kesyon edikasyon, paske mwen menm lontan m te konprann ke yon moun ki majistra nan yon komin, ebyen, la première personne à contacter pour la question d'éducation dans la commune, ebyen se te majistra a lepòk, e si nou ta pran sou Christophe, se te yon gwo enspektè nan kesyon edikasyon, w ap wè, ebyen, konsèy seksyon kominal yo mele avèk majistra yo, ebyen se yo an premye, donk, ki te konn ap chèche kote timoun ye nan tout lari pou yo mete yo lekòl paske yo te enterese avèk kesyon sa. Men jodi a, nou pa gen pèsonn ki di anyen pou nou e nou santi se yon bon travay k ap fèt paske depi w wè yo fè w konfyans avèk timoun, timoun ap vin lekòl, ou wè lekòl la gen moun k ap frekante l, sa vle di se travay ki bon k ap fèt paske jodi a, kèlkeswa nivo moun nan genyen, li p ap pran pitit li pou l voye l kote l konnen l pa ka jwenn le pain de l'instruction. Ok. Ann di sa, e jodi a la, nou konnen deja, e sitou e moun k ap viv nan kapital la, ann di e Pòtoprens sitou, oubyen nan grand majorite grand vil yo tou. Ann di ke gon fenomèn kounye a la, e elèv prèske pa ka al lekòl ditou avèk kesyon ensekirite oubyen lòt kesyon ki toujou gen grèv, manifestasyon, eksetera. Men, se kòman, èske jan de kriz sa yo pa afekte nou, nou menm Bonbadopolis? Bon, nou kapab di, sa pèmèt nou kapab di w nou nan yon vrèman, nan yon moman ki vrèman yon moman douloure, e nou santi ke bagay la vrèman grav. Anpil timoun ki te lekòl Pòtoprens, yo pa kapab ale kote yo te ye a, swa yo te lakay matant oubyen tonton, ebyen yo voye tout tounen vini Bonbadopolis, e lè sa a ou oblije ap akeyi timoun yo, menm si w pa ta kapab akeyi peyi yo. Bon, nou kapab di pou kesyon ensekirite, ensekirite a, li blayi nan tout peyi a. Li blayi nan tout peyi a. Alò, nou kapab di petèt Bondye fè nou yon gras, timoun yo kapab vini e nan zòn andeyò, gen kèk kote yo kapab ale lekòl. Ebyen, koulye a la, lè Leta wè gen anpil kote nan Pòtoprens timoun pa kapab ale lekòl, ebyen, kounye a, lekòl nou genyen nan zòn andeyò, nan kèk komin elwanye yo, ebyen, li ta kapab bay ankadreman pou timoun sa yo pa kapab al lekòl lavil, pou yo vini nan komin rezidans yo, yo kapab vini pou yo kontinye ale lekòl. Donk, sa vle di, pou timoun yo nan komin Bonbadopolis, jiska mentnan gen anpil timoun ki pa kapab al lekòl. Genyen ki pa gen bagay pye, genyen ki pa gen rad, genyen paran yo enkapab, menm kaye paran yo pa kapab achte. Alò, se sa k fè nou vle fè vwa nou pase e nou santi nou fyè de ou. Paske w itilize kanal sa a pou pèmèt peyi a kapab tande nou, n ap mande Leta tanpri prese prese, kouri kouri vin wè kòman yo kapab ede nou nan lekòl nasyonal Marie Claire Hérèse pou nou kapab soti nan sitiyasyon ke n ap viv la, paske bagay yo pa bon. Ann di, bon, si toutfwa nou chaje elèv konsa, epi tou, e pou pwofesè, pwofesè pa touche, e tout sa yo, nou konnen deja e kòman bagay yo ye. Nou menm nou anvi ede, a pwòp volonte pa nou, nou toujou al fè kou, nou toujou al travay, eksetera. Men pa gen ankadreman vrèman. E pou lwazi, pou elèv yo, kòman sa jere? Lwazi, ann di, pa egzanp, foutbòl, e je nan rekreyasyon, eksetera. Ok, mèsi, mèsi. C'est une très belle question. E pou kesyon lwazi, nou gen yon bèl espas. Nou gen yon espas ki te kapab gen yon teren baskèt, e teren foutbòl, paske espas la trè laj. Men nou pa gen kras ankadreman, nou pa gen anyen. Nou pa menm genyen yon moun ki nome pou fè aktivite sa yo nan lekòl la. E sesi, menm yon balon lane dènyè se yon bon zanmi. Yon bon ansyen, ansyen, bon, ban m nonmen non l menm sou ond lan. Se Paul Enoch Norvelis ki te ansyen elèv lekòl nasyonal Hamilton Killick. Epi lè l gade l wè timoun yo nan nesesite, epi li di, bon, monchè, mèt Mèsidye, ou se kondisip mwen, m sonje nou te lekòl ansanm, monchè, timoun yo pa ka pa gen yon balon. Li fè m kado yon balon pou lekòl la, e m fè kèk demann kèk lòt kote. Gen de zanmi jiska mentnan k ap ede m chèche pou m jwenn kèk ti bagay pou ke mwen kapab pèmèt elèv yo fè ti aktivite. Men fòk mwen di w, gen espas, men nou pa gen materyèl, nou pa gen bagay vrèman pou nou bay timoun yo ankadreman an kalite daktivite espòtiv. Bon, mwen menm, se pa pa emosyon, e mwen menm avè w nou pale deja, e m panse ke atravè ti bat bouch sou Bonbad, e n ap pote touch pa nou. Nou pa konnen, nou pa ka di nan ki nivo oubyen ki gwosè ke l ap ye, men avan ane a fini, n ap pote yon ti touch epi n ap panse pou lòt ane kisa ke nou ka petèt ede lekòl Hamilton Killick, e Marie Claire Heureuse, e twazyèm sik la sitou, e reyalize e nan pwojè yo. Bon, sitou nan, bon, nou pa pral di nou prale nan gwo kote yo, nan kote k fò yo, men m panse ke nenpòt ti pwen ke nou ta ajoute, l ap yon bagay anplis, e sa ka sisite lòt moun petèt e fè de seri de lòt aksyon. Dakò, deja mwen di w yon gran mèsi paske deja menm posibilite ke ou ban mwen, menm opòtinite ke ou ban mwen pou m fè kominikasyon sa a pase, deja se yon gwo aki pou lekòl nasyonal Marie Claire Hérèse, se yon gwo aki pou twazyèm sik la. E an verite nou pa regrèt, nou pa regrèt pitit Bonbad jodi a ki kanpe, k ap defann Bonbad. E se sa yo menm nou bezwen. E lè nou fin prepare konsa, nou pa prepare pou manman nou ak papa nou, men nou prepare pou le peyi, pou le mond. Donk sa fè ke m santi se yon fyète aprè midi a pou m ap pale ansanm avèk ou, avèk tout pitit Bonbad k ap koute m, nan tout depatman Nòdwès, nan tout peyi a, nan tout depatman yo, k ap tande bèl entèvansyon sa yo. Deja, nous ne trouvons pas vraiment une expression la plus attirante nan plas mèsi pou nou ta ba ou aprè midi a, di fè ke ou fè nou de òf e nou gen espwa ke gen yon bagay kanbyenmenm, gen yon pyè k ap tire bò kote lekòl nasyonal Marie Claire Hérèse o nivo twazyèm sik la. Mwen m santi se yon fyète e an verite mwen swete ke gwoup Ti Bat Bouch sou Bonbadopolis e de fason pwogresiv l ap grandi paske l p ap travay pou tèt li, l p ap fè ti travay mesken, li p ap fè ti travay patizanri, l ap fè yon travay kote pou tout moun jwenn. Yes. Ann di ke, mèsi pou mo yo, men ann di ke se pa sèlman Ayiti k ap tande w la, e se yon emisyon ki mondyal. Ann di tout kote ke moun ye nan mond lan, yo ka tande sa k ap fèt la la. Gen de moun k ap tande w aktyèlman la ki live, gen de moun tou ki pral tande aprè, e gen moun k ap kontinye tande entèvansyon sa a jiskaske petèt ke yo pa tande l ankò, men se yon emisyon k ap rete sou rezo yo la, e chak fwa ke petèt yon moun li ka toujou vin konekte, swa yon lòt moun ka pale l de sa, eksetera, pou l fèt. Men se yon bagay nou pral gade ansanm avèk manm nou yo ki pi aktif yo, e yon fason ke pou n gade nan ki nivo e nou ka fè yon entèvansyon rapid, e sitou nou nan mwa mas la, mas la prèske fini. Egzamen leta yo se pou jou sa? Wi, se apati de 17 jiyè ke y ap kòmanse, men aktyèlman se nan pwosesis enskripsyon elèv yo k ap fèt la aktyèlman. M panse disi semèn lendi, donk tout enskripsyon yo ap deja kòmanse fèt paske se mizanplas ke n ap fè. Ann di de sizyèm avèk katriyèm, sa yo plen? Wi, pa egzanp, nou gen yon klas setyèm ane fondamantal ki nan 80 elèv, donk sal la pa ka kenbe elèv yo, e nou manke, nou pa genyen mobilye yo, donk nou gen plizyè pwoblèm, plizyè pwoblèm, nou manke tablo, eksetera. Donk ou gen yon gwoup pwofesè ki la k ap travay depi 3 zan, ann di Leta mande pou yo pran 320 dola oubyen 1600 goud, ki pa reprezante anyen jodi a la. E fòk mwen di w se paske se de kad pwofesyonèl ki pèmèt ke yo rete ap travay a lespwa ke petèt Leta va fè yon bagay pou yo. Alò si m ap di mwen menm ki gen 16 an, ki pral gen 17 an, ki nome deja, jiska mentnan Leta pa ka menm pran dosye m yo pou yo gade yo epi pou yo di oke, misye te nan tèl nivo, li rive nan tèl nivo, oke, li digne d'être e tèl sesi, tèl sela. Donk yo pa eseye wè sa, men kanbyenmenm m panse ke atravè kominikasyon sa a, atravè dyalòg ke nou fè a, m panse ke ap gen moun ki enterese, moun ki konnen y ap travay demen se pitit yo ki pou pèmèt yo manje yon dènye pen avan ke yo mouri, ebyen yo kapab panse avèk lekòl sa a, menm si, menm jan tout lòt depatman gen de moun k ap fè entèvansyon pou pèmèt gen yon chanjman, gen yon lòt chanjman, gen yon nouvèl pedagoji, gen yon pedagoji modèn, ou konprann, k ap avanse, k ap gen de sòt dankadreman nan lekòl yo pou pèmèt timoun yo, lekòl de kalite ke y ap pale a, epi nou menm tou nou ka di nou genyen l. Donk mwen espere avèk sa. Donk se sa k fè m santi se yon fyète pou m toujou valorize sa ke w ap fè la. Tablo yo se toujou Silotèks nou sèvi? Alo? Tablo yo se toujou Silotèks e. Wi, se toujou Silotèks, men w ap wè gen de sal de klas jiska mentnan ki gen nesesite pou ke yo ta gen plizyè tablo e pou pèmèt aprantisaj la kapab. Ann di, m sonje lontan yo te konn mete de ansanm, pa sa? Wi, gen sal ki gen de, men gen yo tou ki nan de a, gen youn ki merite retire paske li blanchat, li pa kapab bay sèvis ankò. Bon, petèt ke n a pale detay sa yo an koulis, e n a petèt konnen nan ki nivo, epi ki pati ki pi ijan, epi tou selon de mwayen tou ke nou jwenn, epi kòman ke nou ka entèvni nan pati ki pi ijan yo, paske m panse ke se vrèman enpòtan, se vrèman nesesè. E, men jodi a la, m sonje epòk lontan, e lè n te lekòl Bonbad sitou, e egzamen yo, e te vin gon chanjman, wi. M pa konnen si chanjman sa a kenbe akoz de pwoblèm, e kòmsi transpò ki genyen, e èske moun yo toujou jwenn lank pou enprimant yo, eksetera. Èske se toujou menm evolisyon sa a li toujou kenbe, e egzamen yo se tape yo tape oubyen toujou nan kaye, elèv la reyekri kesyon epi reyekri repons yo ankò, se toujou sa? Wi, e an patikilye nou kapab di jiska mentnan genyen aktivite sa yo ki toujou rete demere paske ou konnen pa rapò avèk milye a, pa genyen kouran, ou konnen kèk fwa moun yo pa jwenn kouran, kèk fwa w al dèyè yon sèvis, paske aktyèlman la pou fè kopi yon fèy nan Bonbadopolis, m ta di yon fèy 8 edmi, 8 edmi pa 14, ou bezwen 20 goud pou fè l, e ou bezwen 25 goud pou fè enpresyon an, e se 15 goud pou yo fè kopi yon fèy 8 edmi pa 11. Donk sa vle di difikilte yo toujou rete demere. Donk, anvan, ou tande pou w prepare yon egzamen, pa egzanp, mwen menm k ap pale avèk ou la, egzamen premyè peryòd sa a m sot fè la, mwen depanse lajan plis ke sa m te prevwa. Donk, sa fè ke lè w ap achte yon blòk, yon blòk papye 8 edmi pa 11, li koute w 250 dola ayisyen oubyen m ta di 1250 goud. Lè w achte yon blòk papye 8 edmi pa 14, li koute w 1500 goud. Donk la a, w a pral gade, ou pa sitye kote pou kapab fè egzamen sa yo. Donk se te bagay ki vrèman, se te pwoblèm ki rete demere. Donk bagay yo vrèman difisil e lè pou w fè egzamen, e menm si w ta mande timoun yon ti frè pou egzamen an, li pa reprezante anyen. Donk sitou se yon ane lè minis lan t ap di tipa tipa, li pa menm tipa tipa. Se kòmsi w wè jiska mentnan lekòl la, li rantre, e li rantre, lekòl la ap fonksyone, men jiska mentnan w ap gade menm yon kreyon, menm yon plim, menm yon mòso papye, donk Leta poko janm voye nan ras lekòl, epi nou menm n ap fonksyone avèk mwayen di bò, sa vle di tout sa ke w ta bezwen fè yo, ou p ap kapab fè yo vre. La kesyon de montay dè egzamen, epi pou fasilite w fè egzamen yo, li trè difisil jiska mentnan nan komin Bonmadopolis. Non, men kounye a tou, wi, nou bay pri yo, èske sèvis yo egziste vrèman nan kominote a? Kòmsi si w bezwen fè yon enpresyon, èske gen kote ke w ap jwenn pou w fè l? Bon, gen de, twa ti kote, men pa gen, se pa yon sèvis ki vrèman, m ta kapab di an grann majè pati. Sa vle di ou kapab jwenn kèk patikilye ki gen sèvis la, men ou pa jwenn li jan l ta ye. Se sa k pèmèt tou, lè ou ale kote yon moun pou l ba w sèvis la tou, lè l wè, alò pa gen konkirans, gen plizyè moun ki genyen sèvis la, lè sa a, ou pa pral depanse twòp lajan. Pa egzanp, nou genyen kèk moun, bon, m pa bezwen fè pèsonalite, nou ka jwenn de twa moun ki bay sèvis sa yo, men se trè difisil. Wè. E bon, kounye a la, m panse ke, bon, nan 2023, egzamen toujou ap fèt nan kaye, reekri, apre sa reponn kesyon. Kounye a la, tan egzamen an vin plis toujou, e dire de tan, e plis tan plis toujou, li vin koute plis tou, paske pwofesè a vin pase plis tan nan lekòl la, e eksetera. Egzamen yo vin dire plis. Ann gade, èske nou gen yon direksyon ki plizoumwen amenaje, kòmsi yon kote ki gen sekirite? Bon, lekòl nasyonal Marie Claire Hériz se yon lekòl ki te konstwi nan yon moman, m ta kapab di, se nan yon peryòd sikonstansyèl, paske lè w ap gade lekòl nasyonal Marie Claire Hériz, se yon ti chanm. Se yon ti chanm ki nan lekòl nasyonal Hamilton Killick, se li menm ki direksyon lekòl nasyonal Marie Claire Hériz. Li pa gen yon direksyon fiks, paske konstriksyon ke yo t ap fè a, li te kòmanse, li pa t fini. Se bout mi yo ki te rete, ebyen jiska mentnan pa gen yon sal de direksyon vrèman vre ki reponn pou te kapab mete materyèl yo vrèman vre, yon sal ki ekilibre, donk ki vrèman reprezantatif. Sa vle di, nou gen pwoblèm direksyon, nou gen pwoblèm yon sal direksyon, nou gen pwoblèm twa sal de klas pou loje twazyèm sik la. E se yon nesesite m ta kapab di, se pa kapab yon bagay ki ta ka dwe rete tann. Se kòmsi m ta kapab di si gen moun k ap panse pou edikasyon vre, si Leta ap panse, donk se yon bagay yo ta dwe panche sou li rapidman pou gade kòman nou kapab fè pou nou resevwa timoun yo, paske gen de sal, se yo chita prèske len sou lòt, e gen de lekòl menm ki pa ka menm jwenn yon grenn timoun nan lekòl la, lekòl la li tonbe an dekadans, epi nou jwenn elèv, men nou pa gen kote pou nou mete yo chita. Ann di ke nou gen pwoblèm twa sal de klas ki pa konstwi, ann di nou gen pwoblèm ban, nou gen pwoblèm tablo, nou gen pwoblèm, bon, ann di se pwoblèm, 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 nou sèlman gen kòm resous. Nou pa konn kisa nou ta mete. Yeah, kòm resous nou sèlman gen elèv yo. Wi. Avèk pwofesè yo. Wi. Elèv yo avèk pwofesè yo sèlman. Aprè sa, nan tout nivo, yon moun ka fè yon entèvansyon, yon gwoup de moun ka pote yon sipò, e l ap vrèman nesesè pou nou. Wi, kèlkeswa nan fason ke l pote l pou mwen an, lè sa a, m p ap menm di, kòmsi pa rapò a bezwen m genyen, kèlkeswa sa l ban mwen an, an tèm de nesesite pou lekòl la. Donk, lè sa a, bon, m pa pral di l ban mwen. Donk, m pa pral di l ban mwen paske lè nou gen timoun yo, nou fè edikasyon yo tou, lè yo soti, nou pa konn kisa yo pral itil peyi a, e èske pitit nou tou pa pral tonbe devan yo. Donk, lè w sove lavi yon timoun ki pa nan lari a, ki vin lekòl, se yon pakèt bagay ou fè, e menm lèzanj di syèl kontan sa w fè a. Wè, ann di ke m te wè gon pledwaye k t ap fèt sou rezo yo ke yo ta pral ede lekòl a Milton Killick avèk, bon, m pa konn si Marie Claire te ladann, m pa vle ale, swa pou pentire, pou fè lòt amenajman ladann. Travay sa pa t janm rive fèt? Bon, jiska mentnan nou te tande sa, men nou pa t genyen pèsonn ki te vin koutwaye nou sou kesyon sa a. Nou tande te genyen pwosesis sa a ki te an kou pou te pentire lekòl yo, men franchman, gen de ti bonbad, se ta parèt pou yo wè eta lekòl nasyonal, sitou Hamilton Killick e Claireuse, donk lekòl sa yo se de lekòl Leta ta sipoze panche rega yo san pa yon ONG lè l jwenn yon ti pwojè oubyen ki pase nan lekòl pou fè yon ti bagay. Donk ou wè gen anpil bagay ki vrèman pa kapab fèt. Donk sa fè ke lekòl yo nan movèz eta, yo merite pentire, lekòl yo mande restore. Sof ke twati yo, yo nòmal, twati yo nòmal pa rapò avèk ti bakòp ke yo te jwenn nan ekip pwojè, men pou anba, monchè, bagay la pa bon. E yo rechose lekòl yo, yo kòmanse vrèman pa nòmal, paske wòch ki leve sòl yo, ou wè tout kòmanse, se kòmsi si m ta ka gen posibilite la pou m ta fè foto lekòl la pou m voye l ba w, epi w ap wè lekòl sa a ke w te konnen an, li sanble yon lòt lekòl paske li pa pentire. Ou mèt pataje l avè m, men se pa pou m mete piblik, ou mèt pataje l avè m, m a petèt genyen l, epi petèt avèk de moun pa m, epi n a eseye gade kisa ke nou ka petèt fè kòm soutyen nan bagay yo. Ou mèt pataje l avè m dirèkteman, men se pa pou m mete piblik sou rezo oubyen pataje l lòt kote. Dakò, pa gen pwoblèm, n ap fè sa an prive, e nou santi vrèman ou vrèman kesyone nou jodi a pou ke nou te kapab fè yon bon bagay. Ok, m wè gen yon kesyon anba live la, bon m eseye li l. Èske direktè reyini paran elèv yo pou eksplike pwoblèm sa a? Ki reyaksyon paran yo? Èske lekòl la pa gen asosyasyon ansyen elèv ki pase la? Edikasyon mwen sansib pou sa. Se yon moun ki anba live la, se yon moun pa mwen. Ok, ok, ok. Wi, n ap di, nou reyini avèk paran yo plizyè fwa, nou pale yo de pwoblèm nan, men ou konnen, nou genyen prè de 2 zan depi popilasyon an l ap viv ozabwa. Se kòmsi m ta kapab di w menm paran mete timoun nan lekòl la koulye a, epi lè ou ta sonje, ou ta di l, a, bon, pa voye 250 goud la pou elèv la. Li di w, a, menm mwen menm, mwen m pa konn depi ki jou m manje, si w wè m pa voye l ba w, ou se jwenn m pa ka jwenn li. Donk lè sa a, ou fè kèk ti aktivite, si w mande bay patisipasyon mendèv, w ap fè aktivite a, yo ka toujou bay patisipasyon yo fizikman. Nou fè de rankont sa yo e nou genyen de pitit lekòl la tou ki, bon, sa ka rive gen de bagay tou nou te ka fè, nou gen dwa pa konnen koulwa yo, nou te kapab toujou kontinye ekri yo. Pa egzanp, de ansyen elèv ki te pase lekòl la, mwen sonje yo t ap pale nou de ansyen elèv ki te vle patisipe nan kesyon pentire lekòl yo, ki te vle bay patisipasyon yo. Men donk, gen yon chemen pou yo pase, e nou menm tou nou gen de chemen tou nou ta dwe pase pou nou kapab jwenn kominikasyon sa yo. Mwen, m pa kwè se volonte pitit Bonbad pa genyen, ni nasyonal ni entènasyonal, pou ke yo ta ede komin yo avanse nan kesyon edikasyon. Men petèt, bagay la kapab toujou rete anba pye nou, epi ou gen dwa pa konnen kòman egzakteman pou pase, pou kapab jwenn li. E nou konnen gen anpil moun Bonbad tou ki o nivo Pòtoprens, lòt kote, ki konnen sitiyasyon lekòl yo. Ou konprann ke moun k ap viv nan komin nan, yo pa menm bezwen moun di yo anyen, yo wè sitiyasyon. Paske mwen menm, se la m fè tout klas mwen. Jodi a, si m vini, m ap travay nan menm espas sa a. Donk, sa vle di kèlke choz. E mwen menm, mwen toujou renmen pou m ta rete nan peyi m, pou m travay, pou m ede kominote m. Men lè w ap gade, ou pa santi reyèlman vre, ou konnen kiyès pou ta rele, pou ta esplike pwoblèm nan, tankou mwen menm avè w w ap fè l la a, ou pran de responsabilite pèsonèlman, ou konprann, epi pou di men sa m ta renmen fè, men sa m ta renmen fè. Wè. Mwen menm, bon, m pa janm gen chans, lè m al Bonbad pou m pase vrèman nan lekòl la. M pa janm gen chans sa a. Bon, se, reyèlman, lè m ale tou, m pa vrèman fè tan. E tou, bon, m pa janm gen chans ale lòt bò a, e sitou nan peryòd mwen la yo, pa janm gen yon aktivite ki ka petèt mennen m nan zòn nan. Men, dènyè fwa m sonje m t ale la, m te wè baryè a kòmanse kraze, e m pa sonje lòt dega ankò. Ok, ban m tou reponn kesyon sa a avan ke w avanse. Donk, pou la kesyon de baryè, nou te nan yon sitiyasyon ki te vrèman difisil pou kesyon baryè, paske nou te gen yon vye pòtay, li te kraze, li pa t bon menm. Men, nou te ekri yon ti pwojè bò kote pwogram edikasyon ADEMA, e m kapab di, yo te ban nou, ban m di nan premye tan yo, nou te, ti pwojè ke n te ekri a, je m'excuse, se te pou kesyon pòt. Men, pou kesyon pòtay la, se nan pwogram ki genyen, pwogram HIADEMA ki te wè nesesite a e yo te dote lekòl la, alò, lekòl yo de yon pòtay e ki pèmèt koulye a la nou gen yon pòtay pou tou de lekòl yo ki pèmèt ou, depi w ap parèt, w ap wè, e pou kesyon pòtay gen sekirite pou kesyon pòtay. Donk, lòt nesesite yo, w ap gade lekòl nasyonal la, Mèt Killick tou, ki pa gen yon grenn pòt ki bon, ki bay pòt bwa, e w ap wè Plèyerez, li genyen de twa grenn pòt metalik ki plizoumwen pa rapò avèk yon ti efò ke n te fè. Men, aprè sa, andedan yo, yo gen anpil restorasyon ki ta dwe fèt, gen yon pakèt travay ki ta dwe fèt. Wè, e ann di ke yon moun ki pa swete pase pa yon asosyasyon, oubyen yon gwoup de moun, oubyen pa yon lòt moun, yon entèmedyè, ki ta vle fè yon kontak dirèk pou ede lekòl la, se kòman l ka fè sa? E, bon, m panse, premyèman, si l vle, l kapab kontakte de lòt moun menm ki nan antouraj lekòl la, premyèman pou l mande nesesite, èske sa n ap di yo se reyalite kòm premyè prèv. Dezyèmman, lekòl la genyen, chak lekòl yo, yo genyen de nimewo de telefòn kòm mwayen, kòm premye mwayen kominikasyon ke yo kapab itilize, e pou pèmèt yo kapab jwenn tout lyezon yo a nenpòt bagay y ap fè, paske nou genyen tou yon konsèy dekòl, nou genyen yon konsèy dekòl ke leta fòme, e konsèy sa a li menm, li genyen plis, kòman m ta di sa, li genyen plis kapasite pou l fè de bagay pa rapò, paske direktè lekòl yo se konseye yo ye andedan konsèy la, e se yon konsèy ki fòme avèk leta, yo fè eleksyon, e konsèy sa a, manm yo eli pa lasanble, e direksyon depatmantal genyen kopi konfòm eleksyon ki te fèt nan pou te eli komite sa a. Sa vle di, konsèy lekòl yo di yo disponib. E sa k fè tou, nenpòt sa yon moun ap fè, e menm si se mwen menm ki nan direksyon lekòl la, m ap bay de sèvis, men konsèy la an premye, e gen de bagay konsèy la ka konnen l anvan m, paske l gen prezidan, l gen vis prezidan, l gen sekretè, l gen trezorye, l gen tout lòt manm yo. Donk gen konsèy, gen komite paran tou ki nan lekòl yo. Se pa de lekòl ki dirije pa direktè lekòl oubyen pa yon gwoup pwofesè ki fè sa yo vle, men tout sa ki gen andedan lekòl la, konsèy yo, se yo menm, konsèy lekòl la avèk paran, e konsèy jesyon lekòl la avèk paran, se yo menm ki an priyorite de sètèn choz, paske li pa kesyon de direktè lekòl, men li kesyon de konsèy lekòl. E yo menm yo gen dwa pou yo reyini nenpòt lè yo vle sou nesesite ki genyen lekòl la. Yeah, men kòman yon moun ka kontakte konsèy la? Ou kapab kontakte konsèy la pa le byè de telefòn, oubyen ou kapab, si ou kapab, nou kapab voye foto e lis komite a avèk tout kowòdone yo, e si l posib. Donk yo kapab wè ki moun ki fè pati a, yo kapab rele yo, san yo pa menm rele direksyon an anvan, epi yo kapab fè kontak avèk yo, epi apre sa nou menm nou kapab. Non, nou ka sèlman pran yon referans, nou ka pran yon referans, yon referans ki ka mete nan kontak avèk tout sa yo, epi kounye a la, e moun nan tou depan de kisa l bezwen kòm enfòmasyon, epi referans lan ka petèt gide l avèk gwoup oubyen moun ki ka ba l enfòmasyon oubyen ki ka petèt fè sa l dwe fè a. Bon, pa egzanp, nou menm pou Lekòl Nasyonal Marie Claire Hériz, nou gen twa nimewo telefòn ki pèmèt yo kapab rele, e si yo pa jwenn mwen, y ap jwenn yon moun nan direksyon an kanmenm menm ki reponn yo, ki se 36 79 57 28. 36, di yo pi dousman pou mwen, di yo pi dousman pou mwen, paske m ap ekri yo anba live la, se 36 79. 57 28. 57? 57 28. 28, ok. Epi, 33 74. 33 74 72 80. Ok. Epi nou genyen 33 33 52. Ok. Mwen la? Ou mèt ale. 33 52 e 09 55. Ok. Se Marie Claire Hériz. Epi tou nou genyen email ki e tankou yo kapab voye mesaj pou nou tou sou lekòl la, donk, tout sa yo se te mwayen. Wi, bon, m panse email la, li yon ti jan pran plis tan, ann ale nan telefòn yo, epi petèt ke yon lòt fwa n a eseye bati e fè plis ba, Marie Claire, Heureuse. Talè wi, m ap ekri. Ok. Ok. Mete l anba live la. Ok, ou rapid vit la, ou jwenn yon sipò de la part de sè Amicoeur et Lucia Papouloute. Li di w mèsi pou repons la. Mwen swete ou kouraj pou devouman ou genyen pou kontinye e pou kominote, mwen apresye moun konsa. E mwen pa moun la, men ou mèt konte sou patisipasyon pa m atravè Walter. Ok. Sa se moun pa mwen, ou mèt konte sou patisipasyon pa l. Ay, ay, ay. Ok, kominikasyon koupe. Yes. Ok. Kominikasyon koupe, n ap eseye refè kontak la ankò. Men, mèsi, sè Amicoeur. E ou se youn nan moun ti bat bouch sou bobad ki toujou la e pou sipò. E n ap gade kòman ke nou ka ede lekòl Marie Claire Heureuse. E deja la, sa se kòmansman n ap fè la, se mete pwoblèm yo anlè a, epi kounye a la pou n gade kòman ke nou ka petèt fè aranjman e sou de seri pwoblèm ki ap pase enstitisyon an dirèkteman e nan Bombardopolis. Nimewo yo e nou ka kontakte komite a, e se 36 79 57 28, se 33 74 72 80, 33 52 09 55. Si toutfwa ke ou vle ale dirèkteman, ou vle pote yon sipò dirèkteman, oubyen ke ou nan kominote a, ou vle jwenn yon moun pou pote yon sipò nan nivo swa yon fèy plywood, oubyen ou mete ansanm avèk moun, plizyè moun pou n fè lekòl la kado yon fèy plywood pou yo ka fè tablo, oubyen si se yon bwat lakrè ke n ap ba yo, oubyen si se plim n ap ba yo, e m panse ke sa ap fè lekòl la di byen kanmenm, se sa yo nou t ap eseye. Ok, men sa gen chaj? Wi, sa gen chaj. Enben ok, bon kòm nou te prèske fini tou, e si sa gen chaj, epi n ap kontinye sou sa, e ann atandan pou n ka fè konklizyon an. Dakò. Wi, rapèl m t ap fè la, m t ap fè rapèl ke nimewo yo se 36 79 57 28, se 33 74 72 80, se 33 52 09 55, Marie Claire Heureuse. Ya. Wè, se la yo ka kontakte, swa komite, yo ka kontakte youn nan moun yo, y ap jwenn yon repons. Alo, m pa tande w trè byen non. Alo? Non, m pa tande w byen non, fò. Alo, Mèt Mèsidieu. Alo? Non, m pa tande w trè byen non, m te tande w pi byen e premye fwa a. Remet telefòn nan jòt. Ok, wè, kounye a. Wi, 33 79. Wè. Met telefòn nan jan w te mete l avan an, m te tande w pi byen. Wi. 33 79. Oh, sa se yon lòt nimewo. 02 21. Sa se yon lòt nimewo. Ou tande m? Wi, 33 79 02 21. Sa se nimewo kiyès? 01 21. 33 79 01 21. Se ki nimewo sa ye? Wi, dakò. 33 79 01 21. Se sa? Ok. Sa se nimewo pa w dirèkteman? Alo? Sa se nimewo pa w dirèkteman? Wi, mwen la, wi, wi. Mwen, alò se youn nan, e prezidan komite a, si m bay nimewo telefòn prezidan komite a, m ba w. Ah, ok, ok. Ah, ok, ok, dakò. E bon, m panse ke nou pale de tout bagay, m panse ke nou pale de tout bagay, tout bagay, tout bagay dirèkteman, e atravè ti dyalòg sa a. E m panse ke se sa n ap eseye fè nan kominote a, e jwenn avèk moun ki responsab, swa enstitisyon yo oubyen lòt domèn nan kèlkeswa pwen li ye a, epi vin avè yo la nan ti bat bouch, e pou petèt ke nou mete moun sitou ki nan kominote a k ap viv aleksteryè, ki ka panse kominote a tou va byen, men fò m di nou wi, se yon zòn pwovens, wi li trankil, wi moun yo petèt yo ka travay latè, men Gen anpil bagay ki pa nòmal, ki pa nòmal. E jodi a la, n ap gade pwoblèm ensekirite a ki egziste nan kapital la oubyen nan grand vil yo, tout moun oblije tounen, e ou menm tou ki ap viv lòt kote, ki pa t pote sipò avèk kominote a, li posib pou pitit ou tonbe nan sa. Ou konprann? Sa vle di nou tout, e lè ankò tou, e nou bay sipò pou edikasyon sitou, sa rann ke nou menm tou nou pa viktim de seri de lòt bagay tou. Lè gen moun ki edike k ap viv nan kominote a, li pi bon pou nou tou. Nou menm k ap viv aleksteryè. Pa bliye, gon jou kanmenm w ap swete pase, gon jou kanmenm w ap swete retounen lakay, gon jou kanmenm w ap swete al pran plezi, al manje yon kabrit, al manje yon poul, al fè yon relaks, al jwenn ansyen zanmi, ansyen paran ki nan zòn nan pou 2, 3 jou. Men, si moun edikasyon an pa fèt, si chemen sa bouche, kwè m si w vle, li p ap bon ni pou mwen, ni pou ou ki aleksteryè. Wi, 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 wi. Wè, wè, wè. Bon, e Mèt Mercidieu, kòm premye telefòn nan dichaj, m deja konn kòman sitiyasyon kouran an ye deja nan zòn nan. E m pa vle kenbe w twòp tou. M pa tande w trè byen, non. M pa tande w byen ankò. Alo, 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 alo. Vwa w pa sòti byen, non. Vwa w pa sòti byen. Wi, li gen chaj, men m pa tande w twò byen pa rapò a jan m te tande w talè a. Talè a m te tande w pi byen. Wè, kòm mwen te tande w pi byen talè a, e bon, kòm nou rive nan lè, nan fen an tou, ann gade kòman ke, si gon mo de konklizyon ke ou ka pataje, epi pou n ka fèmen sesyon sa a. Non, vwa pa sòti ditou, non. M pa konnen si w ka ranje telefòn nan yon lòt fason, e swa petèt si l sou speaker, retire l sou speaker pou w ka pale nòmal kòmsi w t ap pale avèk yon moun. Waw, m vrèman pa tande non la. Ya, vwa a pa sòti, vwa a pa sòti. Ok. Ya. E. Bon, ok. E bon, vwa pa sòti, e m panse nou pale ase sou pwoblèm nan, e sou pwoblèm yo sitou. E m panse ke mèsi avèk nou tout ki te nan live la, Queen, Queena, Fanm Omòl, e Patrick Moïse, e Seko Ternelan, Jeff Lendax Fleurimé, Blaise Woody Vody, e bon bagay, Sè Amicoeur, e Frè Bendicola, zanmi m, sa k ap fèt brother, anfòm? M bezwen w papa. E Kerlande Valbrun, Diana Felix, Diana ok mèsi, m ap tann imaj yo, e mèsi bokou. E ankò, mèsi avèk Mèt Mercidieu, nou deja konnen kòman sitiyasyon e kominikasyon an ye, e sitou nan vil pwovens yo, e men m panse ke nou pale ase, nou pale byen, nou pale anpil de pwoblèm nan ki egziste nan lekòl Marie Claire Heureuse, twazyèm sik, nan Bombardopolis, e m panse ke nou tout, nou pa oblije te la, nou pa oblije se ansyen elèv la, oubyen ke nou pa oblije kandida, e jan moun yo toujou di l la, se lè ou kandida, ou pote sipò, ou ede, non, ann fè l yon lòt fason. E ou pa oblije tou gon enterè pèsonèl dèyè sa k pral fèt la, men tout fason ke nou ka ede, chak sipò pote avèk kominote a, li vle di yon lòt bagay. Wid Nelson, ansyen zanmi m, bon zanmi m, toujou zanmi m. Sa ap fèt patnè m? Anfòm, misye toujou la nan live nou, Wid Nelson, e mèsi, paske sa fè n anpil plezi. Bon, ok, sa se youn nan fason ke, youn nan sipò nou vrèman bay anpil valè. Lè yon moun li toujou la nan live nou, oubyen l toujou pataje, sa fè n anpil plezi. E ya. E mèsi, sè Amicoeur, pou sipò ou deja pote avèk lekòl Marie Claire Heureuse. E nou menm nan Ti Bat Bouch sou Bobat tou, nou pral gade kisa ke nou ka bay kòm sipò, yon fason ke nan nivo pa nou, e piti pa chich, e m panse ke chak ti bagay ke nou fè, e li prale, e vrèman nan sipò e twazyèm sik la, nan e Marie Claire Heureuse, Bombardopolis. E se pa sèlman, gen lekòl Ebenezer tou ki gen yon asosyasyon de ansyen elèv lòt bò a, ki fè yon pakèt bagay tou, e sitou, e gen yon kolèj ki fèt nan lekòl Ebenezer a, e se ansyen elèv yo, bon, ki prèske, ann di enjenyè a se ansyen elèv lekòl la, ann di staff k ap dirije lekòl la kounye a se ansyen elèv, ann di ke gen pwofesè tou, se ansyen elèv lekòl la, e menm mèt Pierre Henry, se ansyen elèv lekòl la, konprann? Sa vle di ke se yon pepinyè li ye, ann di gen de seri de moun ou te la, men ou ka toujou vin sèvi la ankò, e se sa k fè tou, lè n ap fè yo, oubyen lè n ap fè yon bagay, fè l byen, e yon fason ke pou nou e pote sipò. Nou menm kòm Ti Bat Bouch sou Bobad, non sèlman nou se yon emisyon ki kouvri, ki sou tout peyi a, e nou pran envite nan nenpòt ki domèn, nan nenpòt ki zòn, men tou, Bobadopolis se yon priyorite pou nou, paske se zòn la nou sòti, se la ke nou fèt, e si la ta devlope, se t ap yon byen pou nou kòm moun la, kòm moun ki sòti la, e se sa k fè w ap gade tou, nou bay priyorite avèk Bobadopolis sitou, se sa k fè emisyon sa pote non Ti Bat Bouch sou Bonbad. Konprann? Se pa paske li se yon emisyon Bonbad, dayè m p ap viv Bonbad, men nou menm nou vle non sa a, oubyen nou vle ke pote sipò nou Bombardopolis. Gen de moun ki di nou ke sa li vrèman restren lè nou fèmen emisyon an sou Bonbad. Non, li pa fèmen sou Bonbad. Se non an. Non an li menm nou vle ke non Bonbad la toujou ap site, nou vle ke non Bonbad la ale pi lwen, konprann, nou vle ke non Bonbad la rete sou rezo a la, e pou moun yo wè l, konprann, pou moun yo ap site l tout kote, e ankò, nou vle moun Bonbad fyè de Bonbad la tou. Se sa k fè ke nou pote yon mouvman ki pozitif tou sou rezo a. Sa vle di, lè w tande pale de Bonbad, e petèt demen, nou ka vin youn nan moun nan referans, lè w di ke ou se moun Bonbad, aprè sa, yon moun ki konn itilize rezo a pou l di, bon, ok, wè, m konnen gen Walter sou rezo a k ap fè yon gwo travay, bagay konsa, gen Vladimir Blaise k ap fè yon gwo travay, konprann? Fò w di tou, gen Ti Chris k ap fè yon gwo travay, gen John Cedieu k ap fè yon gwo travay kòm moun Bonbad, fò w di, kiyès ankò? Fò w di, ay, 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 yo pase wi la. Fò w di gen Jude Carlo Choiselus k ap fè yon gwo travay. Fò w di tou, ou konn gade sou rezo, ou wè Paradise Hotel, ou wè Vania. E fò w di tou, gen de seri de moun tou ki konn ap pote de gwo refleksyon, tankou Jean-Luc Daceus. Fò w di tou, gen moun sa yo, ki se moun Bonbad sou rezo a, konprann, k ap fè de seri de gwo travay, gwo refleksyon, ki sou tout fowòm, tout kote, k ap konbat e k ap batay pou non sa a. E gen yon seri de gwoupman k ap travay an koulis ki petèt pa mete yo sou rezo a oubyen poko mete yo piblik, men k ap fè de seri de gwo travay tou, ke petèt nou konnen tou, ke petèt tou nou poko kwaze avèk yo, men se de moun Bombardopolis k ap fè de seri de gwo, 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 gwo bagay, k ap poze de gwo aksyon. Yes, Aya, e m ap salye ti mesye Team Ti Rich yo, e n ap salye tout gwoupman fanm nan Bombardopolis, n ap salye yon ONG tankou ADEMA ki Bonbad, ki pote sipò li nan plizyè gwoupman oubyen enstitisyon nan zòn nan, e n ap salye tout lekòl ki nan zòn nan, k ap fè gwo travay, legliz yo, asosyasyon fanm yo, asosyasyon gason yo tou, asosyasyon nan lokalite yo, konprann, e tout gwoupman, tout moun ki met tèt yo ansanm pou fè de seri de gwo bagay nan kominote sa a, sitou ann Ayiti tou, E nou salye nou tout. E ou menm ki toujou nan live nou, ou menm ki toujou ap pataje, ou menm ki pote sipò avèk nou, kèlkeswa ki fason ou vle a, ou menm tou ki pral pote sipò pou Marie Claire Heureuse, paske li bezwen sa, e li pase la, konprann, e sa vrèman se yon motivasyon, se yon gwo travay ke nou menm n ap fè bò isit la, pou n mete valè sou valè nou, valè sou valè jèn yo, e mete valè sou valè pa nou tou, paske chak fwa ke nou fè yon entèraksyon oubyen ke nou pale avèk de twa moun, fè yon ti dyalòg avè yo pandan 1 è de tan, e nou aprann anpil, e sa fè nou vrèman du bien. Asplendeur Henry, bon bagay brother, ou fèk parèt la. E ou menm ki ap gade live la kounya la, mèsi bokou. Ou menm ki pral gade l aprè, mèsi bokou. Ou menm ki pral gade l aprè kèlke jou, mèsi bokou. Ou menm tou ki pral travèse sou YouTube la, malgre ou gade l sou Facebook la an dirèk, ki pral gade l sou YouTube la, ki pral petèt pataje l, ki pral petèt fè nou gen views sou YouTube la, e ou menm ki abòne avèk tout chanèl nou yo, sa fè n anpil plezi, sa fè nou byen di, byen anpil, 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 paske la, m di w m te a 300 konbyen moun, jodi a la, m just verifye, m wè m avèk 1000 konbyen moun sou chanèl YouTube la, sa fè m plezi, li fè m souri, se ke m ap fè yon travay ki vrèman enpòtan. Men travay ki enpòtan an, li pa fèt san ou menm, e ou menm ou gen touch pa w ladan l tou. E jodi a la, n ap fè l san sponsor, petèt nou gen sipòtè, men atravè ou menm, sa ka vin fè ke nou gen sponsor, paske travay la li menm li bèl, li bon, konprann, e nou menm n ap bat pou n kenbe e tout orijinalite nou, yon fason ke pou n kapab avanse e ale pi lwen. Sa fè n anpil plezi. Nou renmen w, menm jan ke w renmen nou, menm jan ke w toujou ap gade nou. E nou deja konnen e sitiyasyon kòman li ye Bombardopolis deja. Bon, lapli tonbe la, nou yon ti jan fyè paske te vrèman gon sechrès, men kounye a la ba yo yon ti jan. Men yo, ann ale, ann avanse, ann pote sipò yo, ann gade tout moun nan ki domèn nou ka fè. Randevou se pou samdi, n ap gen yon lòt envite, e m panse ke n ap toujou bat pou n gen yon envite sou yon sijè ki vrèman enpòtan, ki enteresan, e chak samdi yo, e m panse ke samdi, si Dye ve, n ap gen yon lòt envite avèk nou. Mèsi bokou, nou renmen w, e pase yon bon fen dapremidi. I love you. N a rekwaze ankò samdi k ap vini la. Yes, aya, aya.